Pandan m sou karetèl la, m t ap mache, m te kouche sou kabann nan lakay la. Yo, sa w konnen k pase m avanyè? Pandan m sou karetèl la, m t ap mache, m te kouche sou kabann nan lakay la. Kounya la, e matant mwen ki bezwen m pou l voye m achte yon bagay sou lari a pou li. Kwa lè li gade sou kabann nan, li pa wè m. Kounya la, sa w konnen? Li voye rele m bò lari a, e mwen lakay la, sou kabann nan. Men m pa t soti lejou. Men m te gentan pran lari a, m t ap fè ti mache vè sa yo. Men w konnen m pa renmen mache. Kounya la, li voye chache m nan lari a, e mwen k pa soti. Li bwote pòdyab, li pase nan lari. Epoutan, m lakay la, men m t ap fè yon ti mache bò lari a. Kounya la, m te jwenn avèk kèk zanmi m, ou konnen nèg an yo, nèg anba yo, nèg wiste, pitè yo. M te wè yo, nèg lele yo. Kounya la, ou konnen m pa gen zanmi. Kòman? M pa renmen mache, m pa renmen chita lakay. Ou konnen, lè matant mwen vire bò lari a, Kòman? m chita anba laplas la bò karetèl la, sou kabann nan anndan chanm. Kòman? Man. Poukisa? Mwen pa ka kontan jan m se la. Yo ta rakonte m.